Sa fè lontan deja ou gen yon kesyon sou kè ou ta renmen poze avèk yon atis ou renmen ou dimwens atis prefere ou la. RSS ki se Repons Star Show, li vin rann sa posib. W ap senpleman ekri kesyon w nan nan yon kòmantè epi atis ou a ap reponn ou nan yon videyo. Sonje byen, plis kesyon w nan li enteresan, se pi rapid w ap jwenn repons pou kesyon w nan. Ane sa a, m ta sipoze sòti premye albòm mwen. Si m ta renmen gen atis ki patisipe nan albòm nan, m byen si ke wi. Premye moun nan, m panse li t ap Rutshelle. Rutshelle se yon moun ke m vrèman renmen. Se yon moun ke m swiv tou. Sa pou m pran, m pran l. Sa pou m pa pran, m pa pran l. Ok? Se konsa m fonksyone paske m se yon mizisyen. Mwen tande tout moun, men m pa konsome tout moun. Paske mwen aprann de tout moun. Ok? So, premye a t ap Rutshelle. Se yon moun ki nan antouraj mwen. Mwen apeprè konnen ki jan de moun ke li ye. M panse ke nou t ap fè yon bèl kolaborasyon. Dezyèm nan, se Phyllisia, Phyllisia Ross. Se yon moun ke m vrèman santi m idantifye a li, paske l se yon maestro, yon mizisyen, yon chantez, e se sa m ye tou. M panse mwen menm avèk li t ap fè yon bèl travay, ok, paske se de moun ki konnen kisa ke y ap fè. Ok, nan mizik. E twazyèm moun nan, twazyèm moun nan, se yon moun ke m renmen mindset li anpil. M konnen sa ka fè ti pale anpil, but it is what it is. Misye just bon. Ok, premièrement, je ne suis pas protestante, je ne suis pas catholique, je ne suis pas adventiste, m pa yon relijyez.